Shit man, mwen m pa fin konprann level nèg yo anvi pase m nan non. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Yo, m te met on pen anndan e pa ou k pran l? Yo, m pa konnen anyen non men li kay chat la k pran li men m pa konnen non men. Chat la k pran l, chat la k pran l. Non e chat, e chat la, e chat la, li gen bon don, moun pa ka depoze anyen atè anndan an la. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. E chat la, e chat la, kounya si n te manje farin ou pa tap di e chat la, e moun tap akize pa vre. Ah ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. Ebyen lòt semèn nan sa ap fini, sa ap fini. Ebyen pa gen pwoblèm non, kòm pen an te gen pwazon ladan l, moun ki manje pen an ap tou mouri. M konprann bagay la son bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Woy, a genlè vre. E pa pwazon misye di ki gen nan pen an la? Bay, m mouri. M mouri. Ah.